Nou sonje, m di nou ke malgre ke n ap kriye, men nou gon moun ki te fè nou ri. Donk, m avèk zanmi an sou liy nan la, zanmi ki te di e blan. Ah, ok. Oh. Ouais. Go, go. Ouais, ouais, ouais. Go you. Go, yeah, li fout yon anglè nan bouda misye kòrèk pou l esplike misye ke ou te nan touye a tou. E frè pa m, kijan w ye? M salye w wi. Nou anfòm wi Eldo, se Ti Kakito Nèg Obòy, sipòtè Militanas Kakito Nèg Obòy, se yon reyèl plezi pou mwen jodi a pou m nan lakou Jakmèl. Kòm dabitid m toujou ale nan vil la men m pa gon abitid pale nan radyo Jakmèl. Jodi a la se yon plezi pou mwen pou m rankontre w ansyen senatè nou, se nèg lakay nou. Anfòm, kisa ki pouse w lè w di blan an, go, go, go kisa? Go out. Go out. Bon, pwoblèm gen, sa ki ravaje kè m lè m te di blan sa a, lè m ap gade ke nou gen 5 prezidan ann Ayiti ki asasinen nan menm domèn nan, epi nou genyen Etazini ki swadizan di ke li menm se papa nou, nan sans, epi w ap gade prezidan asasine nan sans sa a, kote pa gen okenn dezòd ki ka fèt nan Karayib la san ke Ameriken pa okouran de sa, m wè y ap vin fè sanblan ke yo menm se inosan nan antèman. Mwen menm sa te fè m nève ke m te oblije di yo demaske yo la, paske yo pa reprezantan anyen la, yo pa gen okenn pwojè pou nou, e m pa vle wè yo pou yo demaske yo devan nou, se pou rezon sa ki fè m di yo retire yo devan nou, paske prezidan an, sa fè m anpil mal pou prezidan mouri nan fason sa a. M pa swete misye mouri nan fason sa a, e pa sa m te vle. Wi, bon, nou tout, e pa sa n te vle, sa n ap diskite la. Men, kijan Okap ye kounye an la maten an? Ou Okap oubyen w gentan desann Obòy? Non, mwen m se Okap m rete. M rete tou pre èpòt la, la m yon kote ki rele Site Blu, dèyè legliz Tabènak la, lè w pase bò moniman w antre la. E mwen Okap, maten Okap te leve frèt, Okap tout moun te sou dout, yo pa t vle pran lari, yo t ap swiv timidman, moun ap soti pa grenn, y ap swiv, ou konnen lari a te bloke. Men, aswè a la, moun yo yon ti jan pridan, moun yo pa soti kenpòt jan, paske vil la yon ti jan frajil nan moman. Di nou non, nou wè, e te gen yon responsab ki te pran w, ki te deplase avè w. Finalman, èske ou fè pati de sosyete sivil Okap oubyen ou fè pati de òganizasyon ki genyen nan zòn Okap lan? E an palan de mwen menm? Wi, wi. Mwen menm, m fè pati de òganizasyon Obòy ki se MSGAB, m gen ekip mwen òganizasyon ki se JBL Chèn Bònye lan li. Mwen menm, m rete Site Bri, se la m gen kay, m marye, m gen timoun. M toujou fè reyinyon, m se youn nan moun ki te nan ekip kanpay Marie Dieudonne Numa. Si w ap gade lè lapès ki se te bon zanmi m, malgre l fin senatè, bon li vin oblije ap rele m, men li pa t gen pwojè pou mwen. M se te youn nan moun tou ki te t ap kanpay Marie-Saine Monpremier lè l te kandida nan dezyèm tou anfas a Moïse Jean Charles. Men pafwa w konnen nan depatman yo, lè ou se yon lidè, w ap batay nan komin nan, depi w fin batay pou moun nan, li vin rive nan yon nivo, bon, li vin take care, men li pa gen twòp gran choz pou ou, paske li menm pwojè l, se lè l fin genyen, l ap take care, men l p ap mete w nan yon pòs vrèman vre, paske l ap bezwen w ankò. Si l mete w yon kote, ou soude yon kote, lè l bezwen l, l p ap jwenn sèvis ou, paske w ap gran nèg, nan se pwovèb ayisyen, sa vin fè ke yon ti jan, w ap gade la tankou. Gen anpil moun ki pase je pa serye yo la. Ok, e dirijan, e te gen e kèk polisye ayisyen e etranje e ki te devan w lan, egzakteman, m sonje lè w t ap di m e asalos, donk dènye pawòl ke w di nèg yo, men finalman èske sa pa t rive ou pè, piske gen te gen zam sou yo, te gen lòt polisye, èske w pa te branle lè w t ap di yon choz parèy? M pa pè anyen. M poko janm pè, m pap janm pè. M poko janm pè. E si gen moun, gen de moun m pap lonmen non yo la men ki ka rive pre wè w, de nèg ki te depite yo bò, de nèg si w ta jwenn yo, y ap di w ke se pa nèg ki janm pè moun. E m ap di w sa m ap di w la devan je w. Ebyen, menm si w t ap mennen m nan syèl. Ebyen monchè, jès lan te ewoyik e m panse ke tout pèp ayisyen e konprann sa w t ap di a. E nou menm nan Alo Senatè, e nou desann chapo nou, paske jès lan, li sinifikatif, paske etranje yo te ebranle kanmenm. Donk monchè kouraj, kenbe la. Gade, patwon, e sa e telefòn ou pa vre? Wi se telefòn mwen, li toujou disponib. Pa gen pwoblèm. M pa konn si w razè, si w pa razè, men m ap voye 10 000 dola demen maten pou ou, tande. Wi, pa gen pwoblèm. M ap mete l sou kont ou. Ou ka pran li sou kont ou? Pa moncash. Wi, èske ou ka pran l? Paske gen moncash ki ou ka pa rive, ou ka pa ka rive l. Ouvè l, ouvè l demen maten, ouvè l demen maten. M gen moncash, m gen moncash wi. Wi, men moncash la konn 2000, 3000, 4000, men dènye chif moncash se 75 000 goud. 75 000 goud. Konbyen kòb w ap voye mwen? M ap voye 10 000 dola pou ou demen maten. Bon, mwen pa ta menm si w te wè Chitou t ap ba li, mwen t ap ban mwen. Paske mwen se nèg pa m. Kiyès? Ou mèt voye l mwen. Èske gade non. Èske m pa ka voye l pa, m pa ka voye nimewo kat elektoral an ba w tou? Non, m pa bezwen kat elektoral. M ap voye l sou sa a pou ou. E pa telefòn ou sa ye? Wi. M ap voye l sou sa a pou ou demen maten. E mèsi, senatè. Pwochèn fwa lè w wè blan yo di yo konnen gèt manman yo ankò. M ale, mèsi. M ap vekse sanzave yo. Kenbe la. Dakò. Mwen m te. Voilà un homme, voilà un homme. M ta anvi mande misye yon bagay. Kòmsi, nan nivo bagay misye ap fè, ap fè it sou TikTok, sou tout lòt rezo yo, m ta renmen konnen èske misye te panse yon bagay konsa ta pral fèt. Misye menm panse sa. Wi, ou mèt ban mwen. Antouka, antouka, m panse kèlke pa misye fè nèg yo konprann ke li menm li pa renmen sa. Donk gen dwa gon bagay kòmsi ke nèg la gen nan may li. E ou wè son nèg ki debouye l pou l pale kanmenm. Li di w, ey blan, ey yo blan, go out. Nèg la pa pale anglè men li try may li pou l di nèg yo yon bagay kanmenm. Jès la, etranje yo te konprann jès la kanmenm. Yo konprann li. Ey, ou menm, Wè, wè, li konprann jès la. Paske, wi, paske misye fè l jestyèl tou. E misye non sèlman pale, li fè sin deyò. Misye di, go out! Out! Dènye pawòl misye, li go! Misye tèlman, li entèlijan, li pa vle si blan yo se espanyòl, blan yo pale. Men li di asalos. Sa vle di la, li met anglè, li met espanyòl. Pou konprann kanmenm. Donk, m panse ke se te yon gwo jès. Malgre se antèman. M pa sonje non misye. Mete asalos pou li. Mete nèg go out. Mete nèg go out. Bon, m avè. Bon, m gen. Gèt manman nou, nou fout bonèt mwen. Fuck you. Yo vin fout nan konba vin kraponnen moun la. Hey, hey you. You, hey. Gèt manman w fout nan kaka. Gèt manman w sawont chyen, manje kaka. Yo nan konplo ak nèg. Depi misye vin negosye ak anbasad Larisi a, yo ameriken pa toujou nèg. Yo, ki prezidan k ap mouri an Amerik la pou ameriken pa konnen? Hey, yo, gèt manman w. Go. Yo. Senyè yo ye. Gèt manman nou, nou fin fout nèg la, nou fout kill nèg la. You kill Jovenel. Pa la non, bann asasen kè nwè. You kill Jovenel. Asalos. Nou tiye n ap vin kraponnen moun. Èske w tire? Tire tou kaka. Moun pa fout travay konsa. Wala sanwont. Ap tire. Mèsi se pa nan bòt mwen, se pa nan bòt mwen. Men nan moun. Nou bay boule kabann chancha, bay boule nou. Bann san kaka santi. Se Nou te gade, gade, desann tout bout dabò la pou tire moun gèt.